Nouvèl misyon. Policières, policiers de l'arrondissement, la juridiction. Nous voici donc assignés à une autre fonction. Et c'est ainsi la juridiction de l'Arcahaie. J'ai passé plus de 3 ans au service de cette population que je remercie pour sa collaboration et son accompagnement agissant. Je remercie du coup mes compagnons d'armes pour les sacrifices consentis, témoins privilégiés des moments de grande difficulté et de satisfaction. Mes remerciements vont aussi aux autorités de l'Arcahaie et à cette population qui a su nous aider sur la route. Un travail qui a été difficile là-bas. Nous voici donc ainsi à Saint-Marc pour prendre les rênes du commissariat. Je sais que la tâche va être difficile. Mais je sais aussi que je peux compter sur vous, policières et policiers, pour accomplir ce travail. Je vais vous dire en langue vernaculaire que djòb lapolis la, sasèdòs, se pa pou di ou vin la, ou vin pran chèk, ou vire ou ale. Mwen menm, m vin travay, m vin fè djòb la, men san nou, m p ap ka fè l. Yon sètèn konplezans, yon sètèn abitid, koutim ke nèg ap foure anndan djòb la pandan m la sou kòmandman m, m panse ke depi kounye a, yon nèg mèt tou mande ale, paske djòb la nou vin fè a, tout moun konnen l, se pwoteje popilasyon an pou l vake ak okipasyon l nan tout kwen de ri pou lapolis prezan, tout kote pou bagay yo fèt fò nou la, san ke nou pa bezwen chèf ap kouri dèyè nou pasi e la. Mande anpil tou kolaborasyon popilasyon an, otorite lokal yo, paske m konnen san yo, m p ap ka fonksyone trè byen jan pou m fonksyone a, paske se avèk yo pou m konnen kiyès ki bon, kiyès ki pa bon, se avèk yo tou pou m konnen ki polisye k ap travay byen, ki polisye ki p ap travay byen. Nou p ap etènize nou nan long pale, men sa ki enpòtan, mwen menm mwen di nou ke sou kòmandman pa m, fòs dwa reste a la lwa. E nou mande Bondye pou l akonpanye n nan djòb la depi jodi a jiskaske nou fin travay. Nan mo sa a m ap di, se nan tèm sa a, se nan fen pati a m ap di, mèsi a tout moun ki te prezan pou seremoni sa a. E mèsi a tout moun ki pral bay kolaborasyon yo nan travay ke nou pral fè a. Sèl bagay, nou konnen kijan bagay la ye difisil, mwayen yo pa vini. M pral travay, m pral solisite oprè de wo kòmandman an posiblite ak mwayen pou nou travay, pou nou akonpli misyon n isit nan komin Senmak. E nan tèm sa a, m ap di tout moun mèsi. E kòmandan Castro, yon gran mèsi.